Konsa koko pa gen pwèl ladann. Sa panse sa te vin fè nan. Non, nou menm Sendomeng. Ban m di w. Ban m di w, nou menm Sendomeng, nou menm Sendomeng avèk, m pa konnen laplipa nan sa ki lòt bò yo, nou pa menm jan. Paske gen moun ki kite tout anba esèl yo, tout devan yo plen pwal. Men nou menm, nou pa konn fè sa paske nou toujou, nou retire yo. Paske m pa k yon jounen nan lari epi pou m plen. Alò, si se vre sa l di an, alò mwen menm m ap deklare sa, genlè lè m konn ap bay blan jòf, genlè yo te konn kanpe dèyè, yo fè videyo, yo fè tout sa. Paske se sa pou m di, paske m pa konnen m konn voye foto m bay blan, m pa konn fè anyen. Sèl sa m konnen m konn kanpe devan blan toutouni, paske blan se yon moun, kòman m te ka di sa, se yon moun ki te bezwen pou m te bay plezi pou l te alèz, paske andikap li a se yon terapi m t ap fè pou li. M te, a vle di blan se lekòl li te ye nan menm. Si blan lekòl nan menm, mwen se yon sikològ, m panse fò m fè travay sikològ mwen. Mwen se yon moun, m pa rive lwen lekòl, men m pa manke anpil klas pou m tèmine klas mwen. Men m pa wè rezon, edikasyon manman m te ban m nan l pa menm edikasyon avèk pa yo a, paske pa yo a, yo te lekòl anba ban, mwen m se anlè m te lekòl. M pa pral di betiz menm jan avèk yo. Moun k ap joure m yo, m p ap di betiz avèk yo. Mwen pap lage videyo a ankò. Men, depi m ta pa ap fon live, on moun di m Liline reyitere sa, m ap lage l. Sa s on pinga m bay kounya a. Èske w dakò Prèd? M pap lage videyo a. Labib di pa rann mal pou mal. Hello? Pa rann mal pou mal. Men labib pa di pou je w kale pou w ap kite moun nan ba w kesyon. Amen, amen, amen. So si Liline ap tande oubyen si fanatik li yo ap tande, oubyen si moun pa l yo, si gwoup pa l yo ap tande, di l Deronette di depi w bay manti, l ap vin demanti w m ap lage videyo a. Men m pap lage l. Labib di pa rann mal pou mal. Men at the same time, labib pa di pandan je w vivan, ou fin kreye yon nasyon ki renmen w. Mwen pap lage videyo a ankò. Men,